Bonjou, bonswa, tout gwo bout zanmi m yo, tout gwo bout fanmi m yo. E jodi a m vini pou m pale ansanm avèk nou. Jodi a m vini pou m montre nou kisa nou pa t konnen. Jodi a m vini pou m antre nan fon, nan fon, nan fon, nan fon, nan fon abitasyon nou. Jodi a m vini pou yon lòt videyo. Gen anpil moun ki gen pwoblèm sa. E se yon moun menm ki pouse m pou m fè videyo sa pou nou. Ki videyo m pot pou nou jodi a la? Se kijan pou moute yon biznis. Kijan pou moute biznis ou. Gen anpil moun ki gen biznis, biznis yo pa ka mache. Gen anpil moun ki bezwen fè ti kòb, men anyen pa ka mache. Tout sa yo fè kont yo. Gen moun tou biznis yo te konn ap mache, epi biznis lan li krete, biznis lan frèt, biznis lan kraze. Pa gen anyen. Moun pa vle vin achte. Ebyen ou menm, ou pa ta renmen pou ta remete biznis ou an sou pye, ou pa ta renmen tout sa ou ta manyen, menm ke se yon bak sirèt ou ka fè. Ou wè lavi a se pa fòseman fòk ou gen, fòk ou ka vann machin, fòk ou ka vann moto, fòk ou ka vann avyon. Ou te mèt ka vann yon grenn sirèt, yon sèl bagay, bat pou fè siksè nan grenn sirèt ou a w ap vann nan. Ou te mèt ka vann 2 chachè bonbon, bat pou fè siksè ladan l. Èske w ta renmen konn kijan pou fè siksè? Pase yon bak sirèt sèlman gen dwa mennen w al vann moto, yon bak sirèt gen dwa mennen w fè yon pi gwo biznis. Yon bak, gade, yon bwat sirèt gen dwa fè w ou menm ou gen yon antrepriz. Men sa pral depan de kijan w ap fonksyone ansanm avè l la e kisa ou adrese ki pou ede w sèvi ansanm avè l. Èske w ta renmen konn sa? Bon m di w yon bagay, mwen, m s on moun, m renmen biznis anpil. M renmen biznis anpil, anpil, anpil. Malgre tankou mwen menm, biznis m bezwen an, m pako genyen l. Jiska prezan, m pako gen biznis m gen bezwen an, men, pwovèb la di tout tan w mize nan wout, ou pot pi bon nouvèl. Se mwen menm ki pako genyen l. Tout tan w mize nan wout, ou pot. Men ou menm, si w gentan gen pa w la deja, m pral montre w kijan pou fonksyone ansanm avè l. M pral montre w kijan pou fè kòb. M pral montre w kijan. Ok. Zanmi m, m pral pale ansanm avè w. M pral ekri sa m ap di yo pou nou. E, men, pa bliye tou, se kòb ki fè kòb, se kòb ki rale lajan. Se lajan k fè kòb. Se sa k fè yo di konsa lajan nan pòch pa fè pitit. Se kan w genyen zanmi konnen w. Pa sere lajan nan pòch ou. W ap depanse lajan pou w ka fè lajan. Se lajan ki fè lajan. Lajan nan pòch pa fè pitit. Se lè w depanse l li fè pitit. M pral demontre w yon bagay. Zanmi m, gade, li te mèt se yon bak sirèt ou genyen. Li te mèt se yon de chachè bonbon, jan m te di l la. Gade, chache yon ti kòb. Menm ke se yon ti kòb ou prete, chache yon ti kòb, achte ti medikaman sa yo m pral ba ou a. M pral di w kijan pou moute yon boutèy pou antere l devan biznis ou a, zanmi m. E m ta swete, jan m ap di l la pou fè l konsa, antere boutèy sa devan biznis ou a, zanmi m. Gade, 7 jou, 7 jou pa sipoze pase pou biznis ou an pa retounen jan l te ye a, ou di mwens pi rèd ke jan l te ye a. Oubyen biznis ou an pa gen dwa pa mache. Si w apèn pral fè l, biznis ou an pa gen dwa pa mache. Tande m byen sa m pral di w la. Zanmi m. E, premyeman, ou prale, w ap achte yon poud atirans. Yon poud ki rele atirans. Gade, menm si w pa konn bagay yo, menm si w pa konn yo, ou pa fò nan maji, annik tande jan m di l la, epi al mande yo menm jan m di l la, epi fè sa m pral di w la ansanm avè yo. Tande m byen. Ou prale, w ap achte yon poud atirans. Oke? W ap achte yon poud atirans. Epi, dezyèmman, w ap achte yon poud chans. Tande m wi, w ap achte yon poud chans pou mwen. Twazyèmman, ou prale achte yon poud ki rele rale mennen vini. Yon poud ki rele rale mennen vini. Apre sa ankò, w ap achte yon lòt poud ankò ki rele sa m di se sa. Sa m di se sa. M pral moutre w kijan pou dirije mezi se moun nan zòn nan, mezi se moun k ap vini, mezi se moun k ap pase. M pral moutre w kijan pou dirije yo avèk, gade, a sèlman biznis pa w la. Gade, se ou menm sèlman pou yo wè, pou yo vin achte nan men w. Apre sa, ou pral achte yon lòt poud ankò ki rele bon m kòmande. Paske se ou menm ki sipoze kòmande kliyan yo. Ou sipoze nan tèt kliyan yo. W ap achte yon poud ki rele bon m kòmande. Twazyèmman, zanmi m, w ap achte yon bouji bon mwen. Yon bouji yo rele 100 leman. Yon bouji ki rele bouji 100 leman. Achte yon grenn bouji konsa pou mwen. Nenpòt kote w ale mande l. Epi achte yon bèl grenn anana pou mwen. Yon bèl grenn anana. Zanmi m, pa mande. Pa mande okenn moun. Achte m voye w achte. Epi lè w ap achte yo, achte yo san fè pri. M pa voye w mande, m voye w achte. E m pa voye w achte avèk pri. Achte tout sa w ap achte san fè pri. Ok. Epi, dènye bagay pou nou fini, w ap achte yon bouji wouj pou mwen. Ok zanmi m, w ap achte yon bouji wouj pou mwen. Epi, achte yon ti wonm tou. Achte yon ti wonm. Achte yon ti wonm blan. Yon ti wonm blan pou achte pou mwen. Achte yon ti wonm blan. Achte yon ti wonm. Oh, m manke bliye nou di yon bagay. Achte yon mwen pou wè tou. Achte yon poud ki rele mwen pou wè. Mwen pou wè. Ok, zanmi m. Kou w fin achte tout bagay sa yo, zanmi m. M wè m pa mande w anyen de plis. Achte tout bagay sa yo. M pa konnen si w bwè kleren, m pa konnen si w fimen. Achte tout bagay sa yo. Kou w fin achte tout bagay sa yo pou mwen zanmi m, m pral moutre w kijan pou travay. M pral moutre w kijan pou frape maji a. Ok. Avan m antre nan fon videyo a, m ap di w mèsi ansanm avè w ki abòne ansanm avè m. E si w pa ko abòne tou, m pral moutre w kijan pou abòne ansanm avèk chanèl mwen an. Se moun ki abòne avè m ke m bay plis esplikasyon. Depi w pa abòne ansanm avè m, ou gen dwa ekri m, ou ekri m, ou ekri m, m pa reponn ou paske sa k fè sa ou p ap sipòte m. Si mwen menm m ap moutre w, ou menm fò w sipòte m. Fò w se yon bon fanatik mwen. Nenpòt pwoblèm ou genyen, m la pou m ede w. Men fòk ou abòne avèk chanèl mwen an. Pou ou menm ki poko konnen kijan pou w abòne a, m pral moutre w. Swiv sa m pral fè la, m pral moutre w. Depi w fin fè sa, ou mèt ekri m si w gen yon bagay ou pa konprann, mande m ni paske m ap kite nimewo m nan videyo a. Dakò zanmi m? Ou menm, m pral moutre w kijan pou w abòne ansanm avèk chanèl mwen an. Ban m yon ti poz kounya m ap vini kounya. Zanmi m, se pa yon bagay ki difisil. Ou wè kote ti flèch sa a pike moute a, nan ekriti wouj la, nik klike ladan l kling, apre sa ou wè ti dwèt sa ou wè m moutre w la, nik ba l yon like. Epi ou wè depi ou fin fè sa, pa gen anyen ankò, tout bagay fini. Ok, m tounen apre poz lan menm jan m te di nou an zanmi m yo. M tounen apre poz lan. Ou abòne ansanm avèk chanèl mwen an, mèsi. Ou like videyo m nan, chapo ba. Ou pral pataje l pou mwen, one love. Ou kite yon kòmantè pou mwen, m ap li l epi m ap fè w repons. Zanmi m yo, bon m di nou yon bagay. Bon m pran asyèt blan m pou m moutre nou. Ok, nou wè sa, sa son asyèt blan. W ap gen bezwen yon asyèt blan menm jan ansanm avè m, malgre m pa t di nou sa. Men w ap gen bezwen yon grenn asyèt blan konsa. Kou w fin gen asyèt blan zanmi m pase se ladann nou pral fè maji a. Mwen menm m renmen fè maji nan asyèt blan. Mwen menm m renmen bwè diven, m fimen sigarèt blan, m sèvi avèk gode blan. Tande byen, m sèvi avèk gode blan. Epi, sigarèt blan. Apre sa, lòt koulè prefere m renmen ankò se woz. Pase m sèvi Ezli Freda. Zanmi m, men sa w pral fè. W ap pran poud yo m mande w la. Tande m. Avan w kòmanse fè l zanmi m, grenn balèn nan m te mande w la. Grenn balèn nan m te. Tande m byen, avan w kòmanse, bouji wouj la m te mande w la. Bouji wouj la. Tande m byen. W ap pran bouji wouj sa. Eske m gen wouj la la? Bouji wouj la. M pa gen wouj la, m gen nwa mwen menm. Ok, m gen nwa, m pa gen wouj la. Men nou menm se yon wouj n ap gen bezwen. Mwen menm se nwa m gen. M ap montre nou kijan n ap fè l. Tande m byen. W ap pran bouji wouj la. W ap kòmanse nan tèt la. Gade, w ap fè 7 mak. Premye mak la w ap fè a, gade, w ap vire e zong ou. W ap vire l, w ap fè l kontre nan lòt ti mak la. Gade, sa gentan fè 1 mak. Premye mak la, m adrese bitasyon m. Tande m byen, premye mak la, m adrese bitasyon m. Gen anpil moun ki pa konnen kijan pou yo adrese bitasyon yo. Pa egzanp ou menm, kiyès ki manman w? Manman w rele Kasandra, pa egzanp. Manman w rele Kasandra e papa w rele Jak. Manman w rele Kasandra, papa w rele Jak. W ap di konsa, manman, manman bitasyon Kasandra. Manman, manman bitasyon Kasandra. Papa bitasyon Kasandra. Papa, papa bitasyon Kasandra. Ou wè se konsa ou adrese bitasyon. Ou tande m? Ou fin di tout sa yo, kou w fin ou di gran, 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 gran papa bitasyon Kasandra. Gran, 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 grann bitasyon Kasandra. Jodi a la menm m vin adrese w. M bezwen pasaj nan travay mwen. M bezwen pou klere chemen m. M bezwen pou mete limyè sou wout mwen. M vin toke m bezwen pou ouvri pou mwen. M vin mande pasaj jodi a la menm. M vin adrese nou jodi a la menm. M bezwen pou nou ouvri pòt lan pou mwen. Paske m an difikilte. Jodi a m bezwen travèse. M bezwen mete kò m nan de pla men nou jodi a la. Ouvri de bra nou. Resevwa m. Paske se pitit lakou a m ye. Se pitit nou m ye. Ou wè depi w fin adrese bitasyon an. Epi ou chache kleren. Ou jete 3 gout kleren atè. Ou tande m? Anmezi w ap fè mak yo, w ap di sa. Epi ou jete 3 gout kleren atè. Pase depi w adrese bitasyon, ou sipoze gen respè pou li. Ou sipoze sèvi l. Sèvi l avèk 3 gout kleren pandan w ap di sa, w ap fè 7 mak nan bouji wouj la, zanmi m. Epi kou w fini, kisa w ap fè? Ou fin fè sa pou bò manman, ou fè sa pou bò papa. Kou w fini, ou limen bouji w, zanmi m. Ou fè 7 mak ladan l. Ou tande m? Ou fè 7 mak. Ou limen bouji w, zanmi m. Wè la mwen menm, m limen bouji m. M pral mete bouji m nan mitan asyèt blan an. Nan mitan, timoun fè bagay yo jan m di nou an. Eskize m si m di nou timoun wi, pase gen anpil granmoun k ap swiv mwen tou. Pase mwen menm yo gentan konnen se yon granmoun m ye, menm ke vizaj la parèt piti. Dakò? Wè la, m mete l nan mitan asyèt blan m nan. Ok. Zanmi m. Wè la, mete l nan mitan asyèt blan m nan la. Ok. Eskize m, ou wè la. Pren an, nou demare pren an, nou pral sonde pren an, si nou mal fè pren manman, wa padone n, e si nou byen fè pren an, lonjan se pou mwen li, si nou mal fè pren an, wa padone n, e si nou byen fè pren an, lonjan se pou. Eskize m wi. Nou menm se pa chante n ap chante non. Depi nou gentan fin adrese bitasyon nou, nou fini wi. Nou pa bezwen chante. Mwen menm m chante m fè l, m gon rezon ki fè m fè l. Dakò, m gon rezon ki fè m chante a. M sispèk limyè a bare vizaj mwen. Ok zanmi m. Kou w fini premye grenn poud m te mande w la zanmi m. Ou gen dwa mete yo depaman, ou gen dwa mete yo jan w vle. Ok. M te mande w yon poud ki rele atirans. Pa vre? W ap pran poud la zanmi m. W ap dekachte poud ki rele atirans lan. Ou tande m? W ap dekachte poud ki rele atirans lan epi w ap vide l nan asyèt la. W ap vide l nan asyèt la nan bouda balèn nan. Ou vide, ou pran poud ki rele atirans lan, ou dekachte l, ou vide l nan asyèt la nan bouda balèn nan, zanmi m. Apre sa, zanmi m. W ap pran poud, lòt poud m te di w la ankò, ki se poud chans lan. W ap debouche poud chans lan ankò, mwen menm m pa gen tout poud yo la. W ap debouche poud chans lan ankò, w ap lage l sou menm poud la ankò, sou non travay ou nan bouda balèn nan. M toujou di nou sa konbyen fwa, tout poud yo gen espri ladan l. Depi nou mete poud la, nou adrese l pou travay nou gen bezwen an, l ap ba nou sèvis la. W ap dekachte poud chans lan, w ap mete l nan bouda balèn nan. Nou tande m byen? E nan bouda bouji wouj la. Eskize m. Apre sa, w ap pran poud ki rele rale mennen vini ankò, w ap fè l menm jan. W ap dekachte l, w ap mete l nan bouda balèn nan sou non travay ou. W ap di poud chans, ou menm ki bay chans, ou menm ki bay lajan, ou menm ki bay, jodi a menm m vin mande w. M vin mete w la pou ka rale bon mwen. M vin mete w la pou ka ban m chans mwen. W ap fè tout poud yo menm jan. Poud lemon w ap fè l menm jan. W ap fè tout poud m di w yo menm jan. W ap mete l nan bouda balèn, w ap mete yo nan bouda balèn nan. Kou w fin mete yo nan bouda balèn nan, zanmi m, w ap chache yon kiyè. E nenpòt bagay. Ou brase poud yo. Ou brase poud yo. Ou brase poud yo sou pawòl ou. Ou wè la, sa se balèn nan. Sa se poto mitan k ap koute w la. Sa se poto mitan k ap sèvi ansanm avè w la. Gade, si w pa gen sa nan mitan asyèt ou pa menm bezwen fè travay la. Paske sa se poto mitan k ap koute w la. Paske sa se bitasyon w. Sa se tout bitasyon w ki gentan la deja. Ou tande m ou pale avèk poud yo zanmi m. Kou w fini zanmi m, wonm nan m te di w la zanmi m. W ap pran wonm nan. Èske nou gen wonm? Bon, m pa gen wonm non, wonm mwen an fini. Wonm mwen an fini. Egzanp, w ap pran wonm nan zanmi m, m di w la. W ap pran wonm nan, w ap debouche wonm nan. Nou wè m mete sa nan bouchon an, men nou menm se pa nan bouchon an n ap mete l non, paske sa a pa wonm li ye. Se esperyans lan m ap montre nou. W ap pran wonm nan ou menm, w ap vide wonm nan sou poud yo. Ou tande m? W ap vide wonm nan sou poud la. E pa egzanp, sa se wonm nan, m vide wonm nan. M pa vide tout non zanmi m. Ou tande m? M vide yon ti tak. M vide yon ti tak. Kou m fini, m pran alimèt mwen. Kot alimèt lan? Kot alimèt, ok. Kou m fini, wè la, m retire balèn nan. M pral retire balèn nan la. M retire balèn mwen. M mete balèn nan atè. Pa etèn li non. Pa etèn balèn nan. M mete balèn nan atè. Kou m fini, m pran alimèt mwen, m pase, m bay poud yo dife zanmi m. E nou wè byennèt la li menm, li menm jan ansanm avèk kleren, l ap pran dife. M bay poud mwen yo dife. M bay poud mwen yo dife, m bay poud mwen yo dife. Nou tande m? La poud mwen yo vin cho zanmi m. Poud mwen yo vin cho, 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 cho. Poud mwen yo vin cho, zanmi m. E gon dènye bagay m pa t di nou. E nou wè kounya la, n ap pran anana m te di nou an. M te mande nou yon anana. N ap pran anana. E n ap kale anana. Kale anana byen pwòp. N ap fin kale anana epi n ap pran anana. E n ap mete anana nan asyèt blan. N ap rache l tikal pa tikal, tikal pa tikal. N ap mele l nan poud yo. N ap rache l tikal, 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 tikal. N ap mele l nan poud yo, zanmi m. Nou tande m? Apre sa, bouji 100 leman m te di nou an zanmi m. Bouji 100 leman an. N ap fè l menm jan ansanm avèk premye bouji a m sot fè la. E premye bouji a, m te fè l pou abitasyon, bouji 100 leman m pral fè l pou travay mwen an kounye a. M ap pran bouji 100 leman an. Tande m byen. M ap pran bouji 100 leman an. M ap pran l, gade, m ap fè 7 mak ladan l menm jan ankò. M ap fè 7 mak ladan l pandan m ap adrese espri m nan. Mwen menm espri pa m nan se Dantò. E, se Freda. Espri pa m nan se Freda. Ou konnen depi Freda yon kote, Dantò pa ka pa la. Espri pa m nan se Freda. M fè 7 mak. M fè 7 mak, m adrese Dantò, m di, Dantò, bon m travay mwen. Paske se li menm m vle fè, se li menm m vle pou m viv, bon m travay mwen. Jodi a m adrese w la menm. Epi m on ti sekrè m pral ba nou. Kou nou fin fè sa, wè, m fin fè sa, apre sa m ap di konsa, Èzili, Èzili Freda, Èzili Freda, Èzili Freda. Je vous appelle aujourd'hui pour vous occuper de mon travail et exaucer ma parole. Nou tande m byen? M pa t sipoze lage sa sou YouTube non, men m lage l. Èzili Freda, Èzili Freda, Èzili Freda, je vous appelle aujourd'hui pour vous occuper de mon travail et exaucer ma parole. M fin di sa zanmi m, m limen. M limen sa zanmi m. Ou wè sa? Ou mèt mete l nan bouda biznis lan, nan bouda kote w ap fè biznis lan. Mete l la pou l fini. Limen sa nan bouda biznis lan pou l fini zanmi m. Ou tande m? Limen nan bouda biznis lan. Apre sa, sa, kisa nou pral fè ansanm avèk sa zanmi m? La nou pral vide dlo benit. Eskize m si m pa t di nou sa. N ap vide dlo benit sou poud yo ansanm avèk anana ki nan asyèt blan. N ap vide dlo benit sou yo. Sa, n ap mete l nan bouda kote n ap fè biznis lan, nan bouda kay la. Mwen, èske m gen dlo benit? Wi, m panse sa. Ay. Ok. Ok. M pran dlo benit mwen, m vide sou poud la ansanm avèk anana. M vide dlo benit mwen sou poud la ansanm avèk anana. M vide, m vide, m vide, m vide, m vide, zanmi m. Kou m fini, m pran menm kiyè a m te di nou an, m brase yo, m brase yo, m brase yo, m brase yo, m brase dlo benit lan nan poud la ansanm avèk anana, m brase yo, m brase yo. Kou w fini zanmi m, ou pral bezwen yon gwo po. On gwo po. On gwo po. Epi w ap pran, lè n ap rache anana, rache l piti, m te di nou sa wi. Rache anana piti, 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 piti. Epi w ap pran po a zanmi m te di nou an. W ap pran po a. M pa gen po. Ok, pa egzanp sa e po m nan. W ap pran yon boutèy oubyen yon po, nenpòt bagay la zanmi m. Sa e po m nan. Pa vre? M vide sa m prepare a nan po a. M vide l nan po a. M vide, m vide, m vide, m vide, m vide. M antre anana kraze yo nan po a. M antre l, m antre l nan po a. Ok. Nou wè kou m fin antre yo, m pa antre yo non mwen menm. A vle di m ap moutre nou kisa pou nou fè. M ap moutre nou kijan pou nou sèvi ansanm avèk bagay yo. Nou wè kou m fin antre yo, m bouche l. M bouche l. Fwap. M bouche l. Ou wè sa, w ap kite l fè 3 jou sou do biznis lan. Si ou pa ka fè l fè 3 jou sou do biznis lan zanmi m, al fè l fè 3 jou nan yon simityè. Devan bawon an. On sèl bagay w ap gen pou peye bawon an 7 goud. Fè l fè 3 jou. Si ou pa ka fè l nan simityè a, al fè l fè 3 jou nan yon kafou, nan mitan kafou a. Oubyen sou do biznis lan. Chwazi youn ladan yo, fè yo fè 3 jou. On sèl bagay, nenpòt kote ou fè l fè 3 jou a, voye 7 goud atè epi vire. Di bon m travay mwen. Si e sou do kay la ou fè l, w ap di, mèt lakou isi, bon m travay mwen. Ou voye 7 goud ou vire. Ou kite l fè 3 jou. Si e nan kafou a, ou di mèt kafou a, m peye w, bon m travay mwen. Ou voye 7 goud la. Si e devan bawon ankò menm jan. Kou w fin fè l fè 3 jou a zanmi m, w ap pran sa, w ap antere l devan biznis la. Antere boutèy la devan biznis la zanmi m. Epi, gade, avan 7 jou, ban m rezilta. Men nimewo m anba videyo a, ban m rezilta avan 7 jou. Zanmi m, m fin ansanm avè w, m fin travay ansanm avè w, w ap fè kòb, w ap fè kòb, w ap fè kòb, w ap fè kòb, w ap fè kòb. Poud chans lan la pou sa, zanmi m. Poud leman la pou sa, zanmi m, w ap fè kòb. Pa gen okenn kliyan nan zòn nan k ap wè yon lòt moun si se pa ou menm. M espere w fè bagay yo jan m te di w la. M te kontan ansanm avè w. Ou renmen videyo a, ban m yon like, abòne ansanm avè m. M ap vin avèk yon pi bèl videyo pou ou. Ou menm ki pa ka aprann lekòl la, m pral moutre w kijan. Kijan, kisa pou fè depi ou leve lematen epi antre lekòl la al chita sou ban an. Pa gen elèv k ap plis aprann pase w. Ou ta renmen konn tout bagay sa yo, abòne ansanm avèk chanèl la, m ap vin avèk videyo sa. Mèsi. M renmen nou anpil e m te kontan ansanm avèk nou. Ou sou chanèl pa w la menm, Bebe Tasso.